M ap di tout moun bonswa, bonjou an menm tan. E m ap remèsye nou tout ki te pran ti swen nou, ki te pèdi tout tan nou, ki te fè sakrifis lan pou nou te ka gade videyo sa m te fè a. M ap di nou tout mèsi. Sa k te pataje l pou mwen, sa ki comment ladan li, ki renmen li, ki di ke nou tout ta sipoze fè yon videyo konsa, m remèsye n anpil. Tout zanmi m yo nèt an jeneral. Nou wè kote m chita a, m chita deyò a. M chita deyò a, n ap tande bri machin, van ap vante, zwazo ap fè bri. Yow, nou wè kòmsi gon lòt vi. Gon lòt vi. M sonje alepòk, se konsa l te ye. Nan katye lakay ou, ou fè tout sa w bezwen ladan li. Nenpòt lòt kote w ale an te alèz. Ou te ka chita nan mitan lari an. Mitan lari an, w ap bay blag a zanmi w, w ap amize w a zanmi w san kè sote. Ou ka dòmi atè a menm. Tèlman kòmsi te gen yon vi alepòk. W ap gade jounen jodi a, vin gen plis bagay, teknoloji an plis avanse, e nou menm ann Ayiti, nou fè pi gwo bak lan jan moun yo di an. Mwen m pa janm konsidere l kòm bak. Moun yo toujou ap di Ayiti fè bak. M di si Ayiti te fè bak, jounen jodi an, li t ap bon, li t ap retounen jan l te ye an, jan yo te rele l la perle des Antilles an. E sa t ap fè n plezi anpil. Men jounen jodi an, nou wè se nou menm ankò t ap detwi pwòp nou menm ankò. Met tèt nou ansanm, batay pou yon bagay ki nòmal. Batay pou peyi, pa batay pou tèt nou. Paske tout moun kounye a la yo demisyone avèk Ayiti. Yo demisyone, yo pa kwè nan peyi ankò, yo pa kwè nan Ayiti. Ou menm, e pa kwè w pa kwè lakay ou. Yow, ou santi w pa gen yon sekirite, kòmsi lè w al lakay ou ou pè. Nèg ap kidnape moun, nèg ap touye moun, nèg ap koupe kou moun, ou pa ann afè a nèg, nèg ap touye w, nèg ap vide w atè. Dèske nèg a wè w, ou poste, ou fè yon foto, ou gen yon ti mayo sou w, ou gen yon ti jean, yon ti tenis, nèg ap panse w ap byen viv. Epi pa konnen ke si se nan prizon w ye kay blan, lè w resi jwenn yon jou pou mete yon ti bout rad sou ou, yow, ou ka mete tout rad yo sou yon sèl kou. Ou eseye sa, ou eseye sa, ou fè foto, ou fè foto, paske ou pa gen anpil, ou pa gen anpil jou pou fè bagay sa yo. Grenn jou w genyen an, ou tou pwofite. Paske se kòmsi ou nan yon chèn, ou nan yon chèn san ke ou pa konnen ou nan yon chèn. Ou se esklav san ke ou pa konnen ou esklav. Fò w bay blan an lè a. Lè w nan peyi w, w ap viv tankou prens, tankou wa, tankou rèn. Yow, tout moun sa yo konsa yo te konn viv Ayiti. Men kounye a la, ou menm ki gason, ou ka viv tankou prens, tankou wa ann Ayiti? Non. Y ap touye w. Ni bò isit la la, ou pa ka viv tankou wa, tankou prens, whatever, jan l ye a, ou pa ka viv. Paske w se yon esklav, fò w travay pou bay lè a, pou peye bil lan. Poukisa nou menm Ayisyen nou pa batay ak sa yo? T ap ba nou kòb pou n detwi pwòp peyi nou, pou n detwi pwòp fanmi nou. Ayiti se Ayiti, nou menm nou se Ayisyen. Sispann kite moun ap ba nou kòb, mete nou devan pou n kraze peyi pa nou. E pou peyi lòt moun yo menm ap avanse, ap byen, yo, tout moun ap byen viv. Tout bagay an Ayiti pa ka liks, fò n chanje sa, fò n sispann avèk sistèm sa. M te di n sa depi nan premye videyo a, e m ap rekontinye di nou sa, tout Ayisyen ta renmen viv nan peyi yo. Pa gon Ayisyen ki ta renmen viv nan yon lòt peyi pou l ap pase mizè. Men nou pa kreye anyen. Nou pa kreye anyen pou jèn fè. Si jèn lan eseye fè yon bagay, n ap tire li, n ap elimine li, n ap detwi li. Fò n sispann avèk sistèm sa. Sistèm sa pa bon. Nou toujou ap pale de Desalin, de Kristòf, de 1804. Poukisa n pa pale de 2022? 1804 la pase deja. Retire tèt nou nan chèn sa nou ye an. Panse avèk de se bagay ki pozitif, bagay ki bon. Batay pou 2022, 2023, 2024. Nou ka chanje peyi nou. Fon ti met zam atè, sispann a vyolans lan, bay pitit peyi yon ti chans tou pou l ka antre nan peyi l, pou l ka ede peyi l jan l ka ede l. Jan m te di nan premye videyo a, si se mòp n ap pase, n ap pase mòp, si se fatra n ap ranmase, n ap ranmase fatra. Paske m sonje m leve nan Foucha, m leve Kafoufèy, nou te konn fè tout sa yo. Nou te konn fè tout sa yo, bale katye nou, klin katye nou, ranmase fatra, jete fatra, pou fè katye nou bèl. Se konsa tout moun se nou menm ki leta lan zòn nou. Si leta pa vle fè yon bagay nou menm ki pou fè l. Nou menm ki pou fè l, apre na fè lòt sa n te konn fè a. Toujou kenbe peyi nou pwòp pou lòt moun ka antre nan peyi nou. Pa fè tout moun pè antre nan peyi nou. Nou fè tout moun pè antre. Si n pa gen touris, nou pa gen moun ki pou ede nou, kiyès ki pral ede nou? Mesye a zam yo, sa yo bay non bandi yo, m konnen nou menm nou ka fè yon lapè nan sans. Atake moun k ap ba nou yo. Di yo sispann ba nou, sispann fè nou detwi pwòp fanmi nou, pwòp frè nou, n ap batay antre nou. Dèfwa se te de bon zanmi nou youn vin trayi lòt akoz de lajan. Akoz de lajan ki fè nou pa ka met tèt nou ansanm, nou pa ka viv. Sispann a sa, n a jwenn yon Ayiti ki pi bon, n a chanje peyi an, n a chanje vizaj peyi an. M di nou mèsi. M toujou di nou m p ap fè videyo twò long pou n ka pran san nou pou n tande. Si n renmen sa m ap di an, n a fè yon ti bout videyo tou, n a pataje li, oubyen nou, si nou fè li, filme tèt nou, voye l ban mwen, m ap monte li. M ap fè videyo ansanm avè l pou nou, m ap fè montaj lan pou nou, epi m pibliye l pou nou. Mèsi.